Bonswa, bonjou, byenveni sou yon nouvo videyo. Mwen menm se Angenada Vilma e konsa tou map di w si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne, like, lè w fè sa wap ede nou anpil e konsa tou YouTube ap rekòmande videyo a. E jan w wè nan videyo a jodi a nou pral pale de powosite cheve, kisa ki powosite, kòman pou fè yon tès powosite cheve. Men avan w fè tès la fò w kapab konnen kisa ki powosite. Powosite cheve a se kapasite cheve a genyen pou li kapab absòbe imidite, ok. Sa se trè fasil tankou lè w mete yon pwodui, èske li byen absòbe l oubyen lè w mete dlo nan cheve a, tan li pran ou èske l kapab konsève l, se sa ki powosite cheve. Apre sa, pou fè yon tès powosite w ap bezwen yon vè dlo ki a tanperati anbyans. Apre sa, w ap penyen cheve w ansanm avè yon peny. W ap pran 3 a 5 pye cheve, w ap mete l nan vè dlo a. Lè w fin mete l, w ap mete l nan vè dlo a, pa manyen l, pa fè anyen ladan. W ap kite 3 a 5 minit pase. Apre nonb de tan sa fin pase, w ap wè ki rezilta l ap ba ou, ok. E pa pou di w ap kite l fè yon jounen, yon nwit, non. W ap kite l fè nonb de tan sa. E konsa tou m ap di w, si w pran yon ponyen cheve, ou pran anpil cheve, l ap pran plis tan, ok. Men e pa pou di w pral kite l fè yon jounen, apre pou wè di, lè sa w p ap konnen ki rezilta li ba ou, paske si w te wè yon premye rezilta de 3 a 5 minit. Imajine w kite l fè nwit la, l ap ba ou yon lòt rezilta, ok. Ebyen se konsa, apre 3 a 5 minit lè sa w ap wè rezilta, lè sa w pral konnen kisa ki powosite cheve, ki tip powosite ou genyen. Kounye la mwen pral penyen tèt mwen pou nou kapab wè kòman pou fè l. Sa se yon bagay ki trè fasil, ok. W ap pran peny nan, n ap penyen nan pwent, ok. Pa kòmanse nan rasin pou cheve a pa kase. N ap kòmanse nan pwent, apre sa nan mitan, ok. Tikal pa tikal, ok. Apre sa, cheve sa ou krache a, se li menm nou pral pran pou nou mete nan vè dlo a. Mwen pa konnen si n ap wè l byen la non. Si n ap wè l. Ok, nou wè men li. Kounye a sa m pral mete l nan yon vè dlo pou m kite l fè 3 a 5 minit. Men si w pran plis cheve, ou pran anpil, imajine w pran anpil cheve, nou deja konnen li p ap sifi, ok, pou 3 a 5 minit. Apre sa, nonb de tan sa, lè nou gade 3 a 5 minit la fin pase, lè sa nou pral wè bon rezilta li ban nou. Sa se dlo a, sa se ladan l m ap met cheve a. Apre sa, lè m fin mete cheve a, mwen p ap fè anyen ankò. Ou pa bezwen manipile dlo a ni anyen. Kite l la pou l repoze, ok. Pou l ka fè travay li pral fè a oubyen pou ka wè ki rezilta l ap ba ou, si l ap desann, si l ap moute, si l ap rete anba. Kite l la, pa manyen l, pa fè anyen ladan l ankò. Apre sa, apre nonb de tan an fin pase, w ap vin gade ki rezilta l ap ba ou. Ok, kounye a nou fin mete cheve a nan dlo a, kounye a n ap tann rezilta 3 a 5 minit la fin pase pou nou ka gade ki rezilta li ban nou. Pandan n ap tann tan sa, m ap tou di nou ki tip powosite ki genyen. Genyen powosite fèb, fèb powosite. Fèb powosite a vle di w ap wè l ba w yon rezilta, cheve a ap rete anlè dlo a. Si w wè l ba w rezilta, sa vle di w gen fèb powosite, ok. Lè w gen fèb powosite, sa vle di cheve w gen difikilte pou li absòbe idratasyon, ok. Men sa pa vle di li p ap absòbe l, senpleman li gen difikilte pou li absòbe l, men lè li absòbe idratasyon an, li kenbe idratasyon, li p ap lage l, ok. Sa vle di cheve sa, se yon cheve ki gen kitikil cheve li menm ki fèmen anpil, ok. On egzanp, tankou cheve sa, si w te kapab gen yon aparèy ki rele mikwoskòp, pou te kapab obsève, w ap wè kitikil cheve a li menm li fèmen anpil, ok. W ap wè li pa ouvè, l ap byen fèmen paske se fèb powosite ou genyen. Dezyèm powosite, gen moun ki gen powosite demi, ok. Powosite sa, demi a demi an, ok, sa se on powosite ki ekilibre, ki pa twò ouvè, ki pa twò fèmen, e konsa tou ki lè ou idrate li byen idrate, li kenbe idratasyon, li p ap lage l. Paske li pa twò ouvè, li pa twò fèmen. Lè w fè tès powosite sa, si w wè cheve a pa rete anlè vè dlo a, li pa desann anba nan fon dlo a, li rete nan mitan, sa vle di ou gen powosite demi, ok? Powosite sa, se yon powosite ki ekilibre. Twazyèm powosite, w ap wè, si w wè rezilta rete anba nan vè dlo a. Sa vle di ou gen fòt powosite. Sa vle di kitikil cheve w ou menm li ouvè anpil, cheve w fasilman li idrate, men difisilman li kenbe idratasyon. Pou ki rezon kitikil cheve a li menm li ouvè anpil, sa pa pèmi pou l konsève idratasyon an, ok? E pou sa. Si w gen tip cheve sa, lè w fin lave cheve w, si se cheve natirèl ou genyen, ou p ap pase blo, ou p ap seche l, lè w fin lave l, ou fin mete krèm penyen, ou mete libing, ou kapab mete yon ti kal lwil pou sele idratasyon an, pou l kapab kenbe idratasyon an, paske cheve sa se yon cheve ki gen fòt porosite, ok? Kounye a nou pral gade ki rezilta mwen menm m genyen nan tès pa m nan ansanm. E ou menm tou pou ka tou gade ki rezilta, paske mwen espere pandan ke n ap pale la ansanm nan, ou menm tou ou tou pwofite pou fè tès porosite pa w la. E se konsa tou m ap di w si w poko abòne, abòne, like videyo a e pataje l. Lè w fè sa w ap ede m anpil. Kounye la nou vin wè rezilta a, cheve a rete anlè dlo a, li pa desann. Ok, kounye a sa vle di mwen menm mwen gen fèb porosite. Fèb porosite a vle di cheve a lè w fè tès la, l ap rete anlè. Ok, sa se rezilta a sa. Ok, sa nou ap gade la, sa se rezilta tès porosite a. Ok, cheve a rete anlè, li pa desann anba, e konsa tou li pa rete nan mitan, sa vle di ke mwen menm mwen gen yon cheve ki gen fèb porosite, yon cheve ki gen anpil difikilte pou li idrate, men sa pa vle di li p ap ka idrate, ok. Si tankou ou menm ou fè tès la, ou wè li ba w rezilta sa a, sa se rezilta sa li ye. Ou gen fèb porosite. E konsa tou, si w kite l fè tout nwit la, ou kite l fè yon jounen, l ap ba w yon lòt rezilta paske gen difikilte pou li absòbe avè pa absòbe menm, li pa menm bagay. Sa pa vle di si w kite l fè anpil tan li p ap desann, li kapab desann, ok. Paske se pa kapab li pa kapab, sinon li gen difikilte pou li absòbe akòz cheve sa li menm se yon cheve ki fèmen anpil, kitikil cheve a fèmen anpil. E konsa tou m ap di w si w poko abòne, abòne, like, pataje l, ok. Pou videyo a ka rive sou plis lòt moun e konsa tou pou YouTube kapab rekòmande l, ok. Paske nou wè cheve a, li menm li pa desann, ok. Si nou kapab wè byen, n ap wè kote cheve a rete anlè nan dlo a, li pa desann, ok. Gade la pou nou wè, pou m wè si n ap wè, nou wè la, nou wè cheve a, nou wè la. Oubyen si se te yon cheve ki te gen fòt porosite, nou t ap wè l desann anba nan vè dlo a. Ok, sa se rezilta sa. Cheve a pa desann. Cheve a rete anlè dlo a, ok, li pa desann, nou wè. Li rete anlè. Sa vle di ke mwen menm, mwen gen fèb porosite. Ebyen, m ap tounen di w sa ankò, si w poko abòne, abòne, like, pataje l. Si w nan gwoup Facebook, WhatsApp, pataje videyo a mwen silvouplè. Lè w fè sa, w ap ede m anpil. Konsa tou m ap di w bye bye. Pase yon bòn jounen, yon bòn nwit, ok? Mwen renmen nou anpil. Mèsi anpil.